Dè milye migran travèse rivyè Rio Grande a nan wout pou y al nan pon ki konekte vil Del Rio nan eta Texas avèk Ciudad Acuña nan peyi Meksik. Koze sa a se dènye nan yon seri kriz ki frape fwontyè Etazini avèk Meksik e k ap trakase Prezidan Joe Biden. Kantite moun k ap viv nan kan an, yon espès de kan ki tabli anba pon entènasyonal vil Del Rio a, te plis pase 10,500 jedi swa, dapre majistra Bruno Lozano. Pifò migran sa yo se Ayisyen, Kiben, Venezuelyen ak Nikaragweyen. Lè yo rive nan kan an, kèk nan yo di yo oblije kase tèt tounen Meksik pou y al chache manje avèk dlo pandan y ap tann otorite imigrasyon yo. Sepandan, otorite yo di yo bay migran yo pwodui premye nesesite. Kantite moun yo arete sou fwontyè a rive nan nivo pi wo yo janm konstate depi 20 tan. Otorite ameriken yo arete plis pase 195 mil migran sou fwontyè Meksik pandan mwa dout lan, dapre dènye chif gouvènman ameriken an pibliye mèkredi semèn sa a. Pandansetan, dè douzèn migran ki vle ale Ozetazini ap mache nan direksyon fwontyè sid peyi Meksik, nan vil Tapachula, kote yo plenyen pou di yo maltrete yo. Migran sa yo akize gouvènman meksiken an dèske li sere boulon yo pou anpeche yo rive Ozetazini. Meksik ap fè fas ak anpil presyon bò kote Washington pou l pran mezi prese prese pou anpeche pakèt migran sa yo rive sou fwontyè Etazini. Sa lakoz migran yo yo menm fristre anpil. Que nos den libertad. Meksik deplwaye fòs sekirite ak Gad Nasyonal la, ki gen zam pou bloke pafwa avèk zak vyolans gwoup migran yo, ki gen ladann anpil fanmi ak timoun piti. Sandra.